Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Youri Latortue vle demanti Ariel pou l di se pa vre pa gen gaz vre. Se pou rezon sa li moute gaz la pou pèp la kapab konnen gen gaz, se pou rezon sa li vin arive moute gaz la pou moun te kapab pa dekouvri l nan tout sa l ap fè yo. Youri Latortue di gen anviwon 50 milya goud ki pèdi, men Ariel Henry te kapab retwouve kòb sa yo ki pèdi a nan zafè franchiz, nan zafè paspò, nan zafè lòt aktivite ankò. E nou menm, nou pa wè anyen ke nou te kapab di, se pa bagay n ap di a bouch nou, nou pral tande Youri Latortue ki pral pale. Ann tande Youri Latortue. Avan ou tande Youri Latortue, ou menm ki poko abòne sou chanèl sa, ou deja wè ki chanèl sa. Chanèl sa, se chanèl nouvèl peyi a. Abòne sou chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an, chak lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn li. Nou menm n ap chache bon enfòmasyon pou ou, pou n te ka ba ou nouvèl ou chak jou nan bon ti mamit. Rete branche, ou pral tande Youri Latortue ki pral pèfòme. Kèlke pa, se pa t responsabilite responsab enstitisyon oubyen ministè sante piblik pou al chèche gaz la kote l ye a pou mennen l nan enstitisyon. Ou gen anpil enstitisyon, efektivman, ki pral gen de pwoblèm de pann sèch. Nou rive jere, paske gen de enstitisyon ki te gen de ti stòk de sekirite, genyen nou fè sa n rele pataj, nou fè solidarite ant enstitisyon. Pa egzanp, yon enstitisyon ki te gen yon 2 ou 300 ou yon 400 galon e ki li menm pa genyen yon responsabilite o pwen de vi òf de sèvis ki ase krisyal, nou pèmèt yon lòt enstitisyon ki plis krisyal kapab jwenn yon ti bagay pou l apwovizyone l. N ap vanse avèk enfòmasyon toujou nan jounal Mega Maten, genyen ansyen senatè Youri Latortue ki denonse Ariel Henry, chèf gouvèneman, li di ki akote retrè sibvansyon an, li retrè sibvansyon an, li ogmante 187 goud kòm taks sou chak galon gaz pou konble defisi bidjetè an. Desizyon sa a mete lwil sou dife a, daprè dirijan AAA ki kalifye mechanste sitiyasyon sa a. Ansyen palmantè a fè konnen gouvènman an, otorite yo la, te ka rekipere lajan sa nan gagòt k ap fèt 22 milya goud ki pèdi nan franchiz. Sa t ap ede yo kenbe sibvansyon gaz lan, pawòl Youri Latortue. Sa di te gon dife deja, misye mete lwil sou li, misye vin mete 187 goud taks e li retire 240 goud sibvansyon pa galon. Ki mete n nan yon sitiyasyon pou ke nou di a popilasyon an e nou di Premye Minis Ariel Henry, sa l fè la a, ebyen, se, nou te ka di, mete lwil sou dife, men se yon ak de mechanste. Poukisa? Paske kesyon gaz la ki se yon pwodui transvèsal, li fè 2 mouvman sou li, retire sibvansyon, mete taks. Alò ke Ariel Henry konnen ke se nan movèz gouvènans li ki fè ke nou abouti a yon defisi bidjetè de pri de 50 milya de goud la a. E defisi bidjetè sa a, ki plis ke 50 milya de goud, menm o nivo de enstitisyon entènasyonal, wi, yo te di misye si l te gen yon bòn gouvènans, li pa t ap menm genyen 3 milya de goud de defisi a. Moun k ap tande m yo, sa vle di ke li gen 47 milya de goud ke l depanse ki pa t prevwa nan bidjè a, alò ke l te gen dwa pa genyen l. E 47 milya sa a, se pa nan sa l pa rantre non, se nan depans. Donk, nan movèz gouvènans li gen 47 milya ki depanse, e nan, m te ka di w, nan bòn gouvènans li, li te ka rantre menm 50 milya nan kesyon franchiz, nan kesyon sibvansyon, nan kesyon kòb paspò. Se de done ki etabli ke n te montre kote Leta te ka rantre kòb, san m pa bezwen pale de dwàn sou fwontyè. Donk, sa vle di ke olye ke Ariel Henry reflechi an òm deta pou l te di ke 240 goud sibvansyon se sèl sibvansyon ke nou bay popilasyon ki rive nan men l. Ban m al chèche kòb ki ka pèmèt non sèlman mwen kouvri sibvansyon sa a, dayè m bay yon sèl egzanp, franchiz. La kesyon de franchiz, m gen rapò a la a, se 22 milya de goud ke Leta pèdi ladan l. Kowòdonatè AAA kalifye pwovokasyon desizyon sa. Senatè a fè konnen tou Ariel Henry te ka mande sektè prive ki nan gaz la redui nan pwofi pa yo sou gaz la avan menm li te panse koupe sibvansyon sa ki se yon gwo kou pou pèp ayisyen an. Ansyen palmantè a di l konprann konpòteman popilasyon ki pèdi konfyans nan Leta ki souvan ap anonse kanpay apezman sosyal ki pa janm ateri. Youri Latortue raple otorite yo toujou antre nan lojik kreye rate gaz pou ka ogmante l. Se nan sans sa ansyen senatè a di l pa kwè gen okenn tèminal ki gen gaz nan peyi an. Ann koute Youri Latortue. Si Leta pa t gen politik sa a, à savoir de fè rate gaz la pou ke li ka mennen moun yo ap achte galon a 2500, 3000 goud pou l monte gaz la. C'est la politique de l'État. Li te fè l an desanm lan, kote yo kreye rate a, e yo fè moun ap achte l 2000, lè yo te vin monte l, tout moun di, a, ebyen, ou konnen nou pral degaje nou paske l te pi chè. Se sèt menm politik ke Ariel Henry kontinye fè. E se poutèt sa jodi a pa gen yonn nan moun Leta sa yo ki kredib. Mwen m pral di yon bagay byen, nòmalman, kòm òm deta m pa ta di sa, mwen menm se Sentoma m ye, lè m wè gaz la m ak wè. Paske Leta rantre nan yon politik pou l kreye rarte, pou l ka monte pri. E poukisa? Pou yo ka mete, retire sibvansyon an, mete kòb sou gaz la. Paske m pral di w, 187 goud yo mete sou gaz la. Ou konn sa k rive? Lè se pèp la l al jwenn, omwen chak moun jwenn yon bagay pa galon gaz, men lè l antre nan kès Leta a, pèp la konnen 187 goud la la a, yo pral dechapiye l wi. Wi, paske yo p ap tounen sou fòm de sèvis. Non, ditou! Li p ap janm jwenn li sou fòm de sèvis. Pi gwo bagay, pi gwo ripti ki genyen antre Leta sa a e popilasyon an, se la rupture de confiance. Ki vin fè ke jodi a popilasyon an di l p ap pran sa a. E m gen enpresyon yo pa tèlman konprann lè popilasyon an di l p ap pran sa a nan men l, paske sa yo fè, y ap jwe sou le temps. E le temps, malerezman, e m ap di moun yo sa, wè le temps, lè y ap jwe sou le temps, y ap pwovoke popilasyon an, li ka mennen a des événements que personne pa swete. E se sa fè ke jodi a, yo di, e Leta sa a pa kontinye konsa. Si jodi a nou dwe met tout bagay sou tab la pou nou negosye, menm pou n retire tèt nou, enpòtan pou nou fè l, paske pi devan ka pi tris. Negosye ou di wi? A wi. Negosye. Paske ou ka rive jodi a, Leta sa a ki vin wè la a, ke tout sa l ap fè yo pa bon, li konnen ki lè pou l retire kò l de tab la. Ou konn sa k fè m di negosye m peze sou li, senatè? Se paske gon tandans isit lè w ap negosye, ou negosye nan enterè pa w. Moun k ap negosye, negosye nan enterè pa yo, men omwen pa yon dyalòg sensè nan enterè Ayiti. Non, enben jisteman, sè ke fò nou remete tèm yo nan plas yo. Lè n ap pale negosye, n ap negosye pou Ayiti. Apati de tablo ke m ba ou la, m montre w ke gen de dirijan ki pa ka regle anyen pou Ayiti. E jodi a, jan yo di, il faut savoir se lever lorsque la table est descendue.